Men le fè ke tout moun konnen se mwen ki a blan, se mwen ki toujou mete a blan. Tout moun konnen. So, otomatikman, si, bon, poze blan kesyon anvan. Blan tande. Èske se vre, paske avan m bay detay, avan m defann mwen, ban m repoze w kesyon ankò. Èske se vre, Liline di w se frè w avèk lòt moun yo k ap kraze lari a? Non! M pa ka soti pou kò m vre. Kòman w ka di a li a? M pa ka soti pou kò m vre. Non, blan. M pa ka soti pou kò m vre. Blan, reponn kesyon an. Non! Non! Lè mennen te mennen m la. Lè te mennen te mennen m la, m pa ka soti pou kò m vre. Blan, tande. Moun pa ka di m, m pa ka soti pou kò m vre. Non, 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 non. Ke yo pa gitan la. Blan, ban m poze w. Ke yo pa gitan la. Blan, ban m poze w yon kesyon. Èske se vre? Ou m ale nan panyòl, ou mennen m. Fè prive, ou mennen m. Blan, tande m. Fè prive, ou mennen m. Monchè, tande m non. Tande m monchè. Èske se vre Liline di w. Non, non! Fè prive, ou te mennen m. Fè prive, yo mennen m. Wi, mesye kraze a bagay. Al ede yon moun. Al ede yon moun. Ede moun nan, pa pale moun nan mal. Pa pale moun nan mal. Se ou k bay manti sou Liline la. Pa pale moun nan mal. Wi, wi. E sa m te di. Enhen. Ah. Si w bay manti sou li. Enhen, enhen. Misye ede moun nan. Pa pale moun nan mal. Mak la pa Leonèt li ye. Magi pa Leonèt. Magi pa ka rantre nan pawòl Mak. E frè m ou ye, ou menm ki konn soti avè m. M te konnen nan, m te konnen nan, m konnen Panyòl. M te konnen Matinik. Ok. Mori, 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 m te konnen Panyòl, m konn soti pou kò m pran avyon, m mache tikè. Men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. M pral poze zanmi m yo kesyon, fanatik pa m yo. Konbyen moun ki dakò, konbyen moun ki dakò, lè live la fini, Lè live la fini, m ap rele Liline pou m poze l kesyon èske l te di blan sa vre? Tout moun ki dakò? M pale pawòl pa m koulye a la, m pale pawòl Liline. Di, ekri dakò. Pa wè, pa wè, pa wè, pa wè, pa wè. Tout moun ki dakò? Ekri dakò. Ou mete m ladan. M poko ap bay detay. Ou menm. M poko ap bay detay. Ou mete m ladan. Ou mete m ladan. M poko ap bay detay. Ok, konbyen moun ki dakò avè m pou m poko bay detay? Ou wè, m konnen bout ou fini. M poko ap bay detay. M konnen bout ou. M konnen n ap dakò avè m. M konnen bout ou fini. M poko ap bay detay. M konnen bout ou. M poko ap bay detay pou. Ou menm kraze bagay yo, kraze li. M poko ap bay detay. Konbyen moun ki dakò, lè live la fini, m ap rele Liline kòm dabitid nan telefòn pou m di Liline, èske w te di Blan se frè w avèk Marc Madi k ap gate bagay yo? M pa konnen. Ok, konbyen moun ki dakò pou m fè sa aprè live la? Ok, e Wislène dakò, li ban m thumb up. E ki moun ankò ki dakò? M ap make sure. M pa ladann non. Lè w rele li nan, m pa ladann. Non, non. M p ap pale, m p ap pale, m p ap pale, m ap pale pou kò m. Mwen, pawòl TikTok la, pawòl TikTok la m ap kite l, m pa ladann ankò. M di moun yo sa deja. Pawòl TikTok la m ap kite l avè lòt la. Se paske m konnen blan. YouTube, m ap kite YouTube la, m ap kite. Talè. M ap kite YouTube, m ap kite tout bagay sa yo nèt. YouTube la, m ap kite l. Ok. Emani di 55. YouTube la, YouTube la m ap kite l. 55 pousan. YouTube la m ap kite l. Talè blan. Genlè Emani fèk branche. Li just reponn yon kesyon. But m ap pale moun ki branche kounya yo menm. Konbyen moun ki dakò, jis ekri dakò. Pou m rele Liline aprè live la. Pou m di Liline èske w te di blan se frè w avèk Maggie Mack k ap gate bagay yo? Lè sa mwen menm ma konnen si Liline te di wi, li di l lè sa mwen m ap fè yon lòt live pou m bay detay poukisa 55 pousan relasyon blan a Liline ka tèl bagay. Paske si m al di lòt la yo ka pran l yo koupe l yo mete l yon jan. Ok Roberto dakò Marie Getty dakò. M pa antre nan TikTok ankò. M ap kite TikTok. Esther Esther Vol Livye di m te dwe. Bon, monchè, lefè ke m konnen Blan se yon timoun li ye, misye pa bay manti. M sispèk. Di sa fò. M pa ka swiv pou kò m. Bon, e timoun m ye vre, m pa ka swiv pou kò m. Bon ti bagay tou piti. Sa m ye. M timoun m ye. Bon ti bagay tou piti. E vre fè fè ka avè m. Blan, tande, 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 tande. E vre fè fè ka avè m nan. Blan, tande m. Tande m. L ap fè fè ka avè m. Blan, tande m. Sa k fè m te di 55 pousan, se paske m konnen ka a pa tèlman grav. Ki fè m di 55. Si m te di nou pi wo, oke. But m di 55. Ki vle di 5 pousan sèlman. E ki sa k pase? M pral eksplike nou egzakteman ki sa k pase. Sa a se yon lòt detay m ap bay nan plan detay la. Men pi gwo detay la, m pa ka bay li pazavè ke m poze Liline kesyon èske l te di Blan sa vre? Kounye a, selon jan l reponn mwen, then mwen m a ba nou detay poukisa m di nou e l ka plis pousantaj. So now, rezon k fè m fè detay sa yo sou YouTube tankou Blan se paske se sou YouTube tout moun okouran relasyon Blan a Liline. YouTube? E pa YouTube la ki te pale. E pa YouTube la. E si li pa gen tan avè de bagay sa yo, si li pa gen tan. Pa kenbe si li pa gen tan. Pa kenbe si li pa gen tan. E si pale nan pawòl avè l li pa gen tan. E si pale nan pawòl avè m ankò. E timoun m ye vre. M pran avyon, m ale nan pawòl, m achte tikè, m ale pou kò m. M pa ka sèvi pou kò m. Blan. E moun TikTok yo. TikTok? YouTube. YouTube la. Moun YouTube yo, m pa ka soti pou kò m. M pa ka soti pou kò m. De lè li pa gen tan. Jou fèt la li pa soti, li pa ale avè m. Men koulye a menm lè soti avè l, li lakay li. Koulye a, li di li pa rete koulye a la. Li tann mwen, l ap pale pawòl tenten. Koulye a, YouTube yo. YouTube? Koulye a, moun YouTube yo, e si ni fè m kwè kou timoun piti. E timoun piti m ye vre. Koulye a m pa ka soti pou kò m. E papa l ki fè m sa. E pa papa l. Men kote l ye a, nan kav la. E papa l ki fè m, e papa l ki fè m ap fè sa. E papa l ki fè m ap fè sa. Koulye a, mizè m ap pase a, e yo ki fè m ap pase mizè. Premye kite m fin pale blan. Kite m fin bay bagay yo. Ok. M gen, non, talè. M gen lòt bagay, m gen lòt bagay m ap pale. M gen anpil bagay m ap pale. Moun yo konnen e blag m ap bay, e pa blag m ap bay. E bagay tout bon. Blan kite m fini blan. Kite. E fini. Ayayay. Blan ou pa kite m fini. Pawòl gason m ap pale. Ou pa kite m fini menn. Ah. Ok, m pral bay yon detay ki nan detay mwen gen pou m bay yo. Poukisa mwen di 55 pousan? E mwen menm lè m kanpe dèyè yon bagay, m kanpe dèyè l. E lè m di yon bagay tou, m pa bay manti ladan l. M pral bay premye detay avan m bay lòt detay ki fè m di 55 pousan. M ap reyitere l ankò. Ki fè m di 55 pousan relasyon Liline a Blan ka kraze. Ka kraze. Relasyon sa ka pa la ankò 55 pousan. So avan m bay detay, mwen gen pou m rele Liline pou m poze Liline kesyon èske l te di Blan se frè w avèk lòt moun yo k ap gate koze a. Then fason Liline reponn mwen, si l di wi, then m a bay lòt detay yo. E 55 pousan an, li minim. Minim nan vle di relasyon an toujou la. Relasyon an gen plis chans pou l kanpe. E rezon k fè m pa t rele Liline lè blan di sa nan TikTok. E menm di l, wi. Kite m pale. Ki m ta, ki m. E ou te nan TikTok e ou k met bagay la deyò. E ki m di l ap gate l vre. E pa nou Men sa Liline di. E Liline di. Kounye a fò m poze Liline kesyon. M di w m ap gate l. M di w m ap gate tout bagay. M ap gate, m a wè m pa ka gate yo. E sa m di. Kounye a la. Non! M pa kite non. M pa kite non. M a gate. M di, m di w, m di w, m di moun TikTok. M pa ka avè w avè Magi ak gate bagay yo. Wi, e sa m te di. M di Magi, m pa avè afè Liline ki kite mwen, y a kraze bagay la, koulye a. Liline pa rele m ankò, mwen m te ka rele Liline. Koulye a, Makaveli, Magi, y a kraze, y a kraze bagay la avè e Sini. M pa de onèt, m pa ka antre nan pawòl moun, nan tout sans moun. A tout Magi. Magi di l ap ede moun, Magi di l ap ede moun. Timoun nan, Liline pa timoun li ye. L ap ede an moun. Ou pa ka pale avè moun nan konsa. Ede ap ede moun nan, moun nan pa timoun piti. Ou pa ka pale lèd a moun nan konsa, e sa m te di. Ou griyen dan w koulye a? Ou griyen dan w koulye a? Ha ha! Tande. Ou wè m pale byen? M ap eksplike tout zanmi. Liline la, l ap tande sa m di a la. Talè, talè, talè. M bezwen 2 yes. Nou konnen m sansib pou yes mwen. M wè tout kòmantè yo. M bezwen 2 yes, m pral di nou yon bagay. M bezwen 2 yes. M bezwen 2 yes. M bezwen 2 yes pou m di nou yon bagay. M bezwen 2 yes pou m ka reponn kèlke kòmantè. M pa ka soti pou kò m timoun m ye pou. Non. Tann mwen. Wi. Ok, ok, good. Nou genyen Mark ki di yes, nou genyen Marie Getty ki di yes. Tande m byen, m pa bay detay. Paske m gen 25 an m ap deal avèk Ayisyen. Prèske 30 an. M pa bay detay. Èske m bay detay? M bezwen 2 moun ekri non. M pa bay detay. So, lè w ap di mwen te dwe rele Liline avan, mwen te, non, m poko bay detay. So, se yon show n ap fè. Alò, m bezwen 2 se vre anba live la. Èske m bay detay? M pa bay detay. Avan timoun nan. Si m te bay.